Terra, Suleila, a crivia, Awek tout nou kapap mette manje nan plat chak ayisye e mette la jan nan posyo. Sete presipal la slogan prezident Jovenel Moïse e jiska prezan ge anpil gwo ak bel travay kap fet nou kapap rimake sa. Jounen jodia mèdam matmwazèl zè mensyon nou pral rechans vive tout bagay pozitif e bien pouvoa PHTK fe nan peya e nan denye momon la on di re Jovenel Moïse detache de PHTK. Hmm, ebyen, genyon denye manman pem bala, si wè jovenel ta arive fel, mpa kache di ou tout moun se chapo ba ywa pou ete defanti gason sa. Rale ti ches ba ou chita konfantableman, fou ko zami e fopaw pral ba ou tout ripotay nan bonti mamit. Bonjour, bonsoir à tout le monde, comment vous est? Encore une autre fois, ma merci. Merci vous, vous, vous Merci parce que vous faites confiance pour nous informer. Et merci pour fidélité ou patience. Merci parce que like, merci parce que vous abonnez et merci parce que vous partagez vidéo. Ça fait nous plaisir en pile en pile. Encore une autre fois, vous faites tomber sous la là pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la pou pa rate oken videyo. Se zomi pa ou fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont a ye. Kont sa ki sete bel fom kouti ma fi me domaj li tripotay. Repons lan sete aranso. Dok depou wafin itilize aranso am baka chedou yo baka ba we kousot manje aransovri. Nouvo kont nou gen me dam matmoazelze mensyo. Clementine bel fom domaj dolbo si. Clementine bel fom me Endomaj dol bosi, si. pa ezite kite eleman repons pa ou la nan komater la, sa ap fe nou plezi, apil apil. Menan matmazel se mensyo si nap komanse, debi sou kanpe prezident Jovenel Moïse ou deja wè son ek mon, abiman li ak madam ni pare tre bizan. Moun sa yo, yo rele yo grozotey, ti poveb kreol la di, Olyen pa wè ditou, mè prefere nou wè troub. Si prezident ki te pase yo te gen mèm konviksyon, yo te ka toujou vole, mè an pil travay tap fèt nan peyi ya. Sa, ray chey an di dan l blan, fon balil. Se prezident ki pren plis chok, ki pren plis koutouash, e ki pase pi mouve mouman, mè nan mademoiselles et messieurs, malgre tout sa, mi siye pliye mè l pakase, neg sa pi red pase yo zo. Li rete lal gouye, l gouye, l gouye kol an bayo tout. Malgre li kontinye fe divers travay, menm pa kache dougan pil prezident ki pase, ki ta deja bese levra. Paske, mèdam, matman, zèlze, mèsyo, pou nou peyi an tanke prezident, yo bon 3 mwa lò, yo bon manifestasyon, sa vezi ou fon pouvoi manifestasyon net al kole, yo pa bon souf kwa ksa ou arrive fe de bagay ki pozitif nou peyi an, sa li merite bat bravo. Mèdam, matman, zèlze, mèsyo, pa fò man pose tèt mwen kesyon, en, Ki jan Matin Moïse fè ansanm avèk prezident Jouvenel? Ki jan Matin Moïse fè ansanm avèk misye? Pase on gaso pa kage rezistans kon sa? Oui, fòk nou pose tèk nou kèsyon sa. Pase ke si neg la kagon rezistans kon sa pou l'gouman ou oposisyon ki telman pwisan, ka bo problem Matin Midi Soi ou rezoud youn rapide men ou geta debouchon lot nan moun. Donk, fòman de ki jan Matin Moïse fè ansanm avèl? En en. Mi se gen le goun bon, tèt chanje. Fok mwen ta wè mwen atin pou mpo, zè mwen atin kèsyon sa pou mwen del ki jan l fè an jovenel. Paske si nek la kage rezistans kon sa pou yu kampe nou peyi, e denye mwen la nou diskoul di mwen di mèm, me mwen boko chanm bay vag nan la vi. Mwen boko chanm abandonè, mwen apretè la. E se si, mèdam, matmoazèl zè mèsyè, denye kouk pou touye koukouwa, se le prezident kapel dou, mwen son zo poason. Mwen kouwò ken an gojo, e mwen pap desen tout o tan. Ebyen, eh mandam m pa fini, m ap fen gite defo sa, defo titranji. E m pa kache dou, nan mouman la, prezident Jovenel komanse mache de viktoa. Nou pa kon kon si la fe viktoa final la, men, jan ap gade la, bagay la ontijan alanve, devan deye tetan ba nan men oposisyon. Ebyen, eh menan matmanselze mensyon, le prezident aterri sou pouvoa, goun paket bagay ki te prevoa fet nan poto prensi. Nou tout kon sa, paske... Kapital pe ya se pa opres e mba kache di ou se la base korupsyon an chita, se la ge plis vole, se la ge plis gang, zon metropoliten nan boumbe di. Ebyen, nou konen ge de komune, ge de departement, ge, de ge de zon outan de, misi Abdou, franche mwa, ma de eske ge moun ki rete nan blok sa yo, eske ge moun ki egziste nan denye print Haiti. Paske, dabitude, nou, touf, nou toujou rezume pe ya an pa opres selman. An depatman lwes la selman. E an pil moun kap manifeste la nan Port-au-Presse, froschme ou bakon do avil provins. Dok, an se sens, prezident li menm li itilizon taknik, lèl wè chak sal konstiu nan Port-au-Prince, se kaoutchou, ka boule sou, se krasè, op krasè, ebyè sak pase, li pran vil province pou yo. Mèdam, matman, zèl, zè, mèsyè, mwen menm mwen mkabab, dim vizitant pil province, gwa pil bel dravay, jo vnen l fè nan vil province, yo l pa travay nan Port-au-Prince, paske lò travay nan Port-au-Prince, se lave, mèsyatè, si imajin wò fin konstiu pou elot lave, ni sal fè, li boule kaoutchou devon. Li pète li médi fait là-dedans, on dirait que c'est pour l'autre nation lié, c'est pas même, ce n'est pas pour Haïti lié. Donc en ce sens, se construit dans la ville-province, eh bien, moune sa yon qu'on conserve, moune sa yon kon garde, moune sa yon même, yon qu'on protège. Ebi, eh sa prezident fe, li komanze itilize taknik, ale nan vil provensyo, travay, fe wout, mette sanjeno plas, mette pomp pou moun yo kapab jwen lo pou yo ouze, pou yo kapab itilize. Paske lorou nasyon nan moun, majorite prezident te pase yo pati, jan moun kon rive la, e li menm ki soti nan moun, ki kon, so, kon doule moun nan moun, mwen anman zelze mensyo, gede zon, ou kontande, le mouman se chres rive, Yo apache te kin blo ki gen 6 galon ti baye joun, yo apache te el 25 goudi. Anpwa ven sou, ven sen gout dwa pa chete youn konsa ki gen dlo. E se si dlo a pou yo al prena nan sous, i kon ne pot 2 a 3 zet tan de distans. Donk an se sens ou kapap komprende ki soufrans peyizan pase, moun yo obliye yo, moun pa yo pa weyo. E moun sa yo nan ki sa yo kwa yo pa kwenan vole, yo pa kwenan palman, yo pa kwenan lajan leta paske yo pap ge chans menmrive devan prent palet jistis la. Moun sa yo nan ki sa yo kwa se nan mete gren anbatey. Ebi, eh sa prezident fe, li di, moun sa yo, kon mwen soti pa mi yo, kon mwen kon ekivalen mi zem kon pase pou mwen jwen dlo pou mwen kapavou, zeja de banan, mwen paske nou tout konen jovenel se ton go entreprenen nan dosye banan. Ebi, eh sa k'pase, li mette pomp, li fe baraj, Li par nos panneau qui est capable de pomper de l'eau, une façon pour, comme nous connaissons, de l'eau qui est même indispensable à la vie, eh bien, ça, ça vient jouer de l'eau pour y de l'eau pour faire manger, de l'eau pour boire, et non seulement ça, tout, yon joue de l'eau pour faire jardiner Donc, ça, seulement président président, pour yon, qui sont yo déjà satisfait parce que avèk lowa yo kapap fè an pil lot bagay. Yo pa mèm jè ja avèk moun borisit, ou baye yo kaban, fò baye yo zorye, apre sa fò batde yo ou yo domi. Paskè moun povè, sè la mèdam mwazèl zè mèsyè, son ekip moun ki kouè nan travay. E nan travay yo kouè, se moun kap travay trè trè du, paskè moun sa yo 3-4 di matè, pakoun bran yo nan kaban. men pa borisit 7-8 en a boulose nan kaban, se kwa l'histoire? Donk nou se demoun diferan. Donk an se sens, e moun sa yo mwen baka chedou, si te gen bon jan me zi ki pran, bon jan yo an kadre, yo mette struktur nan travay, agrikol yo mwen baka chedou, gen pil moun bato pran si yo tab wè yo, paske moun sa yo tab gen l'ajan, krele l'ajan, men malerèzman le ta ki pase yo pou jiska jounen jodi a gen gen ti, si e fwa kap fèt mi yo pa pran responsabilite yo ki la koz moun sa yo nan Soufrans toujou paske tab gonseri de gran plantè tap gon seri de gro kiltivate nan vil profesyon ki tap bay an pil moun dravay e non selman sa tou ki tap ede peyi ya avanse ki tap pral prodjubi ke yo feyo yo tap rassemble yo pou vo evon nan peyi al etranje e mpa kache dou ekonomi peyi ya tap monte an pil. Menan mademoiselles et messieurs, le prezident te kampelle te di ou e dlo solei te avek sa yo e bie map kapab mette manje nan plat chak aisyen e mette manje nan poch. Donk, Mwen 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 kompren ni yon lot fason, mwen mwen eksplike nou, seten waga yon ki te pozitif, mwen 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 souvan pou mbyen di nou, lè ou mwen foun deklarasyon mwen chache faz ki pozitif la la da. Sak fe se sak pozitif la mwen chache se paske mwen, si mwen ale nan sez pozitif la, non selman mwen ap aktive plus bagay pozitif vinjouen mwen, E nou selman sa tou map kapab edè moun nan, mem ke l bagay volante, mem ke l fin di bagay la, e bi l lage pye l, men imedjatman li ou m beton pounsen nan dey el pou l fel, kanmem la pou arrive fel normalman. E bi, l an di avek soley te dlo, ou pral mette manje nan plat, e mi, manje ou tak met nan plat la, se pa importe ou tak me portel, non? Le ou pran dlo a, medan matmanjelze mensyo, ki tap kraze, ki tap brize, yo kanalize dlo a, yo fe baraj ki pou keme dlo a. Koun ya la, le nou fin kapte tout blosa yo, ki saklal pa san ko, nou pren blosa, nou fe kanal, epi nou sekle la te, nou plante la te. E le la te fin plante, nou pren soen janen rekolte, koun ya la, manje prale nan plat nou, e nou selman sa tou, nan ap vande, l'ajan ap vini nan poche nou. Dok an se sens, se pa alel da prale chèche ou l'ajan kelke pa ap il vini nan poche a isi. E sa kap fet jounen jodi ya, se apre sek dizan nou pral kompran pou ki sa sa te fet, dok nou espere prezident kap vini ya, yo fe kontinuité. Pase an a itim baka chedou, pa kon ken prezident ki reme fe kontinuité. Si sa te koman se fet tel bagay, ebyen li mem li pap fin fel pou l kap ap di nan l istwa, lot la pat jam fan yen nan peyi ya. Mentalite sa, fok nou retirel nan nou, fok nou gen la rekonesans, fok nou apresye travay yon moun fe. Donk se nan apresye ti piti epi nan ap vini reme gwo E se si son bagay nou paleve avek li la Kay nou ki la konze bie Mem ti moun nou yo kap vini deno jwa Yo kage mem sentiman Yo kage mem temperaman Yo pa jamon mi apresye A yon telepon yon l fe la Malgre lot la promye nan klas la Ou di o oh, o oh, kopye l kopye oui Bon, kon bagay la di mèdame, manselze, mèsyè Nan peyi da iti son form li mem li selik bostet li Selik ap travay, selik redi di

Li mette tout moun nan menm nivou, paske li panse son moun ki pou bay, men fok ou travay. Se sak fèm toujou di. Jou Haiti gen travay, tout bon vre go paket Haiti, se kite wap kite Haiti yo pap ka travay. Paske an pren pa ekzant, menam matmoazelze mensyou. La bib dil ke len, eh ebyen sa vek souwe, nan fwen wap gen pou manje, paske la man pa tombe anko. Pa komprezit anke pal monte, kap kampon kote, pi kap voe la jan, e pi woutout pep vin ramase. Bagay sa pa eksiste. an pou ekzamp ki sikle jounen joun di atak gen travay yon di tout moun se ou na pre pou nan al plante la tegi machin yon mette la e pou ke nou fe jade pou nou vo evon paske nou konen peyi a li mem li pren de souflet e kounen la gong lot gros souflet kapra va jen peyi a premier souflet la se apren indepandans paske pou nou delibere kan menm tout chante boule nou te toune a zero Dok nou es, apre sa desa lin vini avek reforma gre pou ke plante la te force moun yo travay pou nou kapab remonte ekonomi Donc malgré ça, bagarre te commencé. Non normal parce que Christophe lui même était non a frappé et mesdames, mademoiselles et messieurs, vini boire et venez boire et sa plate parce qu'elle lever tout l'argent le bail la France pas m'a le pour qui ça. Donc en ce sens, nous vins pas encore. Je ne veux dire mesdames, mademoiselles et messieurs, nous guettons et nous guet la l'avril. Nous nou nou avons de l'eau vrai Donc, pour qui ça, nous ne pouvons pas mettre tête ensemble pour nous utiliser, pour nous manger dans le pays. Les États-Unis ne pas obligés à nous chaque année quantité d'irrées achetées la caille Les gens qui disent oui, pour la caille, pour l'autre, pour contrôler qui va les manger ou manger. Nous mangeons mais nous ne mangeons pas de passer nous mangeons des quantité de veut et l'argent nous cache Donc, en ce sens, si c'est la caille, nous faisons faire franchement chemin a pas d'argent hasard de mettre Haïti dans rapport 90% d'irrées sont en Haïti. Ils sont stupides. Donk sa yo fwa yo revolte konsyans nou, fwa nou di nou avèk pil ban chanpon sa yo naple de e importe e, e, nan pe ya pou nou ramase fos kou ray nou pou nou plante. Me, atensyon, jounen joun di a se ta la te ki pral plante pou ke tout moun kapap joun l'ajan. Imagin nou yon paket moun kap manifeste matè midi swan nan la riyan, sa yo kon plante de la te, sa yo kon e nan plante la te. Repon mwen kesyon sa, yon paket ki nan pe ya ki dou yo se sel metye yo fè se politik. Yo pa fon yi anko, politik sel wè yo fè. Yo pa kon fon yi anko, sof sa. Donk, ou ta di moun sa yo, ebyè, an kolabore nou pou ke pe yi ale mèm li ka prodwi manje, kom nou konen, pou ke nou arrive rezoud yon paket problem nou, pe yi a fok te gen manje, dabo fò manje a gogo. -go. La, si yo ken bo ou nan vole, si yo ken bo ou nan kidnapin, si yo ken bo anzam kon yo pa kavidim se gran go, gran go sa se defo gen, ay tit albo gen. Donc est-ce que moun ça capable contribi bien vrai non yo pas capable de faire des de comme ça moun ça combien combien konnen qui va yo moun ça pa konnen qui va les grain pour nous pour mettre non tout en bateau. terre yo pa konn bagay comme ça mi juge venir pour manger puis au fini donc en ce sens mesdames mademoiselles et messieurs barrage qu'a fait Saint-Genôplas installation pompe de l'eau, et non seulement ça tout installation eh, panneau solaire capable kap de pomper de l'eau y a fait curage y a fait un paquet gros canal qui capable qu'aimer de l'eau qui capable aider mes amis peyizan yo kapab travay la te epi yo kapab fè manje pou von avèk lot zon ki pa vreman produyon. Nou konen na peyi da Haiti gen zon ki produyon bagay, gen lot ki produyon lot. Dok sa kapab ede kominyo kom yo, si m de kapab di gon fraternite anto yo paske sa vin van tel bagay lot la vin achete tel bagay la kaj li. E nou sèlman sa tou prezident kap vin yansil fè plus, nap kapab mette plus toutio pou n kapab von lot peyi paske m pa kache dou produ la kaj se bagay seryo paske m son jondam ki tap viv o zeta azu Ni. So bagay li tap eksplikem, dam sa li fe maladi syklo, lotan de syklo a monte se desan konbyen, e pra le miwote, e pi vinil vini an Haiti, li te gen medikaman, li fe de semen, de semen sa medan matmojelze monsye, pou li loue sa son mirak, li fe de semen an Haiti, moun ki kote li e moun nati bonit, li fe de semen natman jeti bagay peyi net, e biye. de semen sa, sik la rete 90, 87 sik pa janm monte sik nan normal. Lèl rive lòt bo l ap eksplike dokte a sa franchman dokte a we, se yon fenomen sa e, paske pou janmal a di sik sa, tap sakaje dam sa lòt bo tandi ke lèl vi nan a itil fe de semen franchman lèl dam nan ateri lòt bo al vin pi jen, li vin pi bel paske sik la pa sakaje l, janke l tap sakaje l lòt bo. Dok nou kapap komprende pui sans produ la kaj e non selman sa tou men dam matmanse Monsèlese, monsèlese, fòm di nou sa, joun konè impotans pou di laka e franchman, nou tout ap pran pikwa nou nou, nou, nou tout ap pran gwo machin na pa chte yo ki kapab rabou rete, nou chakap degaje nou pou nou joun nou pou tiboute, pou nou plante, pou nou fejade, pou nou kapab manje, pou nou sispon manje, tiyan pan sa yo, kap entre nan peyi ya. Menan, monsèlese, monsèlese, ebyen, eh na kontinye informe yo, nan sa ki konsene dosye kouran. Ebyon eh pa kache dou nan dosye kouran, anpil moun bat bravo, anpil moun fustre, anpil nek vole ki te peyi atou, pwiske majorite vie kontra yo ki sinye selon prezident, se toujou nan tranzisyon. Donk nou konen ke prezident eksplike dosye sa kle, chak mwa l'Etat baye 20 milyon dola pou elektrisite. 20 milyon dola sa, 12 milyon ale jwen vob et tandike... 8 milyon ajwen EDH Donk pa jom ge kouran Ki baye tout bon vre Donk an se sens prezident Koupe kontra sa Misye vo le trobe nan peyi la etazini E se si jo vnen li menm deklari Avan la ale La baye kouran 24 sou 24 E se si pwada denye moman la An pil zon ap inogire An pil mote ap debake nan central elektrik Kote ki te mouri Kap resisite Kote ki pat jom ge kouran Ap vin ge kouran E se si mwen menm mwenm kap ap dou Sam mwen kap fet nan ka C'est pour un petit bagage Nous connaissons Cafou lui-même. C'est la centrale électrique pour zone métropolitaine à pied. Donc immédiatement... Port-au-Prince seulement ge gekou est 24/24, sur 24, /24 Jovenel fait des C'est pour qui ça me casse parce que où qu'on est même dans ville province là, mon nabe de Ah Port-au-Prince Port-au-Prince gekou en 24/24, oui. La mairie veut biter de l'eau glacée, de l'eau dix, l'eau d'âtre. On parle le Qu'on y a là ça pas existe encore. Mon province yo gen plus courant parce que mon Port-au-Prince moun mon Port-au-Prince tellement stupide. Eh bien, Jovenel venais La Terre est sous mon pi loin et avant en attendant qu'elle débarque à port prince Et non disqueule de des même si ma m'espérer Prezident ki den, la kontinye fè travay sa pou ke sal te komanse fè pou peyi ya pou yo kapab kontinye fèt. Mèdèm matmansel se mèsyè, fèm mwen di nou, avèk prezident Jovenel Moïse, tou genyon pakèt bagay ka pase nan peyi da iti, je genyo vin ouvri, nou vin kompran pou ki sa, e bie lò kon wè, peyi apra le douz, peyi apra le slow, tout bagay korek, e bie mpa kache tou korupsyon rèd ! Mè, paske fwanchman, mèdam, makmwazèlzè, mèsyè, fwak nou pose tèt nou kèsyon pou nou wè sou ki baz, sou ki plan, ou moun nou kapè pou l'komanse emer don pou vwa depi komanseman jiska la fin l'babali souf. Fwak nou pose tèt nou kèsyon sa pou nou wè sak pase mèm. A ki bu, ki objektif, ki sa moun nan fè. Paske kanmèm, si moun nan se a isyon, se a isyon, fwak nou dekapam joun yon antant, mè. Parce que nous songez dernièrement, la président Gonstoril d'Abaye, quand il déclarait, du président depuis 50 ans, et comme ça, il a il dit, il 50 ans, il a voler. Parce que nous songez, la déclaration du président a été au carnaval pour les Quand il a des gens l'État, 19 millions. 19 millions, ça a un fin de baille, oui. Il joue l'argent, il touche comme là, oui. Donc, en ce sens, mesdames, mademoiselles et messieurs, il faut que nous soyons capables comprendre ce qui s'est passé dans le moment. You namba gay jounen jodi am kapap di ki kenbe jovnel dojou li re le rezon sosyal yo. paske la wè 1 milyon soti nan la rige 3 milyon kiret la kaya yo kap ri, paske konye la mèdame, mwazèlèzè, mèsyè pepla telman vin komprende sa kap pase prezidèm pale yo, popozisyon pale yo grièdè yo pirèdè, la polis pale yo grièdè, sa fè ti nou vin nou vin toune nou yon peyi teyat tout moun vin komprende sa kap pase, e yon nan bagay ki edè nou komprende sa kap pase jounè jòdia se rezo sosyal yo, se jounalist jounè jòdia, nepot kote bagay la e yo geta kouri rive la ou dou, yo pran imaj, yon pran foto. Dok, an se sens, an pil moun ki te kon ap pase, ma kak sou, jan m de kapap dil, sou pepl la depi vyen avan, nan mouman bon sa, pak ap gebe yon kache lom brik anko. Dok, jounen joun di a goun paket kontra ki koupe, goun paket la jan le tate kon ap pedi, yi pa mèm jan anko. Dok, nan sens sa, ou panse, ou pral remè moun sa. Non, ra yi chen di dan l blan, e bie, debi divestan, dlo Marion, dlo nan zon Nord-Est la, nan Et Marion, t'es qu'on a crasé, j'ai déporté, allez, tout ça, pays en vini. Donc, président vini ils font barrage, malgré un pile, on a critiqué, mais son bel bagaille quand même, moi, je me dis, ma bat bravo, parce que ça que t'es passé avant, pas trop si bien fait, me Donk, si l fo bagay kon sa, moun kap vini pi devan, ebyen, eh l ap kap ap fon lot, l ap kap ap bagrandil, e se si l ap fe bagay la pi, naye soujou paske, de joun an joun, se tan kap pase, se ane kap vini, se teknoloji a kap devlope plus, donk, an se sens, nou bezwen mette nou a la mod tou, mèdam, mòselzè, mèsyè. Donk, si li mèm li vini l fe bagaj la, nouvo prezidant kap vini, li mèm li vini avèk yon lot stoutur pou moun yosi span travay latè avèk boutou ouk. ensemble avec bout de manchette mais elle avec des machines qui sont capables de qui sont capables de récolter, dire, dans la tibonite, pour que le pas besoin d'un wash encore. Est-ce qu'elle nous comprend Donc, en ce sens, eh bien, ça, au même il y aurait les avancements. Et je tout, si tout le président qui passé, c'était négmon, franchement t'as grandi pile bagay qui fait dans le pays et zone province développé et porte au même qui tourne, ils kwa pour haïti franchement moun tap travail pour parce qu'on pas à comprendre pa pour quitter ville province pour débarquer porte pour nous 15 nos nous travail ça n'a pas fait n'a volé quand même nous pas et ceci les mettre pas la mettre la plein tout kote. oui pour ou les

A, ah, pa e manje nou, lot la pran sakli li nan moun kamem. E se si, debi li li ven nan stasyon, li prale li pa kapajon nou masjin, li pa kapajon nou mouni konen pou lale. Men kon pa ket moun ki kite pe yo, se pou vole ou te kite pe yo, se pou mou rezak, e bi yo vin gonfle nan Port-au-Prince, vin fe mal, malvenstasyon pi rejou. Ne jwa diyan, madame, mademoiselles et messieurs, madem, madem, mwen tap gade yo rapor ki soti de penitansyen nasyonal, mwen pa kache dou, manjorite moun ki nan penitansyen, se moun ki soti nan zon, diyan touten penitansyen, Et c'est le monde qui sorti nous sommes de tel côté-là, nous sommes un bon côté mais même, même pas si nous, de toute façon, espérons-nous, nous connaissons tout. Eh bien, mesdames, mesdames Kou et messieurs, dernier coup qui poutouille coucou-là, eh bien, c'est le dossier référendum, ça. C'est vrai que pour un pile de monde, la constitution ça, li, même, faut nous mettons en bout ensemble avec Nous qu'on a ici yon pour faire, pour y sentir au E eh, paske Haiti, son kabrit, i gen pilmet, i souven moui nan poto deja. Dok, an se sens, si jounel gen chans realize referandom sa, referandom nan pase swa, eleksyon pase swa, pa gen tranjisyon, mou pa kache dou. oposisyon an choute de yo li chure l bakakoun el mouri a jame paske prezident sa ap leve yon gro defi pou ke l fini pouvoa epi la premet pouvoa ak yon lot prezident ki te elu lesa pral gen tis kou de prezident an lot prezident mem jake les Etats-Unis, mem jake la Ouissi, mem jake ak yon paket lot peyi nan moud lan. Pil moun te bat bravo le otan de Izo Akmano pren desisyon pou yo fon kampe sou dosye kidnapin nan. koz. Trop moun kap leve moun elage chay la sou doyo. Izo dekrare moun kap lage akizasyon sou doyo pou fe kwen kidnapin ki fet nan denye mouman la se yo menm ki fel e menm moun sa ou fe kwen ke se gouvenman ki bay kob pou yo fon kampe sou dosye kidnapin nan a koz pral gen referandom. Hm. Kom komisyon pa chay, ebyen Ils ont déclaré la passe zam soleil, la passe til ouil sou yo, la file yo, pour moun ka bay y manti sou do liya, pou l ka correspondavel. Parce que li même, li poko chan badi. Et si yo lèl bandi, li kapab bandi, puisque en Haïti, poko gen bandi, c'est juste la situation qui fait moun kebe zam, you understand me. Mais, Mem el kontinye pou l di, mem si moun sa ta eskote chaje sekirite, sa pa ka apè cheke izo pou lop souli. Pral, antre nan bazarel, filange l byen filange, fel toune tarso pou manja ak bonjaban nan beyi. Mèlan matman selze mesye, Onda de deklarasyon Iso, fase avek akizasyon sa ke l deklaré. Yo la gen sou dole ke se li bem kap fe kidnapin, e se l eta ki ta balikob pou l fonpoze. Nap tou neta le konsa. Bon, map sali tout moun ki wale te divoja. Dansi de tout moun kap tendil pou prensespo li ou bien. Bon, imajin ou bien pou bon, si, tout moun ap viv nou peyi, pou moun nou ap viv malan kekasi. Ok ? ak yon problem yon sikiriti. Problem yon sikiriti, a ok, tout kote nan piye. Ou a wey ge ki dap yon kap fet, ok, ba a zaro. Ou a wey problem nan, a yon problem tout moun niye. Ou niya la gravine, an seman vet vilaje dje, tout moun konnen nou wapaste, ok, gede zak nou konn fe. Men lè nab suyv, nou wey chak zak ki fet, yo di se vilaje se gravine. Padan, Nou mèm nou ba din pa fe sak nou, mè kon gen zak ki fet, e gade nou gade ou di Granvin Vilaj, e bi e manti. Pis an kon nou e tout moun ap mal foksyone, moun yo pe, e bi nou e kon mizi Jaspo Ali mèm. Jaspo Ali mèm, nou e vi nou e fami la, kon se deba e kidnapin nou, nan l'pe vini. Ok, nou fe reynyon, Vilaj e di Granvin, nou fe reynyon, ok, nou chwazi boze. Chwazi boze ya pou blize rezon, paske gen nek kap fe zak, kap la gen sou non nou, Yeah. Koun ya nou fropoze pou ka identifiye moun sa yo. E, yon baket moun nabeya e jesha chouye. Wè. Ouais. Koun ya la, mwen neg yo pran. Sa, sa, vilaj de Diagravin fè ya. Yo pran pou yo fè kapital politik yo. Yeah. Yo pran pou yo fè kapital politik yo. Pwè da se dan npoze, ok, tout moun... tap mal foksyone, tout moun pesok ok nan la yi. Nou chwaz dipoze, kou nyan pren sa. Nou fe fe politik, kou nyan dikou sa e gouvenman. E gouvenman jo vne l bagay ki bag ba Granvin kou la vilaj. Granvin la vilaj, vin di, jo vne l bagay kou bla. Nou gen abliye e ki zon. Granvin la vilaj, vi vilaj yo touj ap kreza takte ay. Eh? Menm ke nap fe politik, politik, an touka, politik nou an fel bien. An tou ka fe politik, nou an pa site nou vilaj la nan ansan ma Granvin. Le nap fe politik nou an. Paske mwen go pa ket jounalistou, yap vo e moute, yo ba jowol jounalist yo nou, mwen jounalist la okey, e chache informasyon, kote informasyon e, e chache l pou bay li. E gade mwen jounalist, mwen jounalist la politik, ap fe teyat, bagay. E, si jounalist yo bakon woy yo, ge moun giga moute yo woy yo, ki sak teyat vay jounalist se, bon, imajino bien, wap gade we, okey, noter yo teyat voun voilà, la, mba kon e, Ouè, ouais, moun partner te pwè nan yon dekazen nan. Ok, yo pral. Ok, li pa vilaj yi pa gran vin. Pi fò jounalist, gran jounalist Haiti. Mem la internasyon dal la tou, yo kon kote, yo kon kote, yo kon kote liye. Tout gran jounalist yo, mbap di pi fò. Tout, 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 pi fò jounalist yo, kon kote liye. Ou ba, ba, jèm repete lè? Ou ba, jèm repete lè? Ok, si ete vilay de dje Granvin, nou ta kou repete. Sa le di Granvin, vilay de dje, ay di, lot nek kapfe, sakyon peyo vilay de dje ya Granvin. Da, ay di, yo baka vide naten. Ay di, yo baka vide naten. Ya, e, yon e sakfe, e, ba la te met pa fet Granvin na vilaj, nou kou re di, se vilaj de dje ya Granvin. Wap wè mounnen kon kidnapel pou en? E gado gado e, mounna, e, e, e la, e, wè mounnen, e mounnen ki kidnapel la, wè di kosa, wè, pwè, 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 Di jwa zi yon nan kote sa yon boul di. O si yon ba vwe kobla na ptuyel koun ya. A di, nèk vilade jane Gavin, a di, stel mwen wè besil, pou wè kidnabo moun pou yap negosafan yon moun nan, pou yap zi vilade jane Gavin niye. Nou pa tou wè kom si, son film, se yosite nou vilade jane Gavin moun gap negosaya, pou ka vwe kobla vit pa apò, yon koun yon zon zay yo. Wè zan mwen dila e, nèk politisye sa yon fè moun yo pe zon yo, pe zon zay yo, akos de bay politik yo, Kou nan di gouvenman, gouvenman. Sel sa mga djinou mwen men. Mè men sel sa mga djinou. Ye, vaskan mbap mbap mba, pan api. Men sel sa mga djinou. E, tout mwen gounen mwen mwen kou sa mbale. Men sel sa mga djinou. E, neg, ki pa avle, sa mwen mwen tilap mwen feya. Ok? E, man nou, bugoy, ok? Ok, braye. Sa, mwen feya. Yo mwen ki pa dakol, ki di? Ki lap di? Se gouvenme ban kwab? Pwede gouvenme lap kwa zekay? Ok. Wawen menek menek eh, eh, eh. me milite wana me oti yon moun. Me oti yon moun eh, eh, o mekanise yon rejen masala. Depi eh, ye ou bi avon e? Eh, eh, Koutran boule yon rejen masala. E pi kounen apalim de gouvenme ban kwab? Ki fèm boze? Yon nek gipa da kwa boze yon boze ya, se yon kidnap moun nou know, vle repete ou met bozo. Mbral pre not la. Depi yon e moun Kap vwe moute, sou sa, kom nou tou nou di, yoke, okay, izo, baye, yoke, okay, vilaje, dje baye, yoke, okay, si la pli e badi, manwe e badi, bouwe e badi, nap mouton badi. Kom se ki dna binou lèk fèt sou ou nap fèl? Nap fèl sou ou? Nap fèl sou ou? E ou bagyan se sekirite pou nou pa fèl sou ou? Ou bagyan se sekirite pou nou? Poun pa fèl sou ou? Kom se sou avlé? Nou chan se boze, ou an ap fèt? Li pa fèt sou pep, sou kom se sou lot moun. Kom se sou avlé, moun ki pa avlé, moun ki pa avlé, kom se nou boze, Poun vivan pe, an ato do ke okay, pou baye sosyal karantina zon nan, pou tout moun ka foksyone normal, pou tout moun ka, ka menon vi baye. Moun ki ba dakol la, nap fèl sou li. We, ouais, nap fèl sou. Ou bal pa sou malen, ba, ba, ou bal pa sou malen manti. Malen, ou ka malen? Ay din ke be baye la fè politik, di se gouverne ban gò. Ki ban gouverne man? Ebe, eh vilade ja gavinyo di nou e. Eh? Vila de Jagra vin yo di nou. Nou kon do de vila de Jagra vin. Mwen ap pali to. Sel sa mwen non an ti avetisme sel sa. Ti avetisme. Zat ja, ki fet denye mwen la. Mwen bakon kote yo e. Mwen ote ya. Patnen ou balo yo de, de kazen nan. Yo bay kobla bokou la gila. Eske mwen bakon kote li e. Mwen bakon repete sa. Mwen pe repete sa. Mwen ap ve e. Mwen ap... Ok. Mwen ap ve e. Len ap vin, vin mouton film sou nou vilaj. Mwa jiska apre, zaba len kon kont moun naye, mwen nou vilaj de diya, nou Gavin, nou tja pou rebete eh, la kidnapini. Bat pou len ap sot lan radywa pou en, len fin zot vwe mouten sou, eh, sou, ok, vilaj de diya Gavin, bat epa moun jen devan, baye radywa kap eh, salye nou. E, nap, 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 biye salita, nap pou bel salita sa sou la biye. Wap bam tout detay, wap bam kote moun te fe zak sa. E ou pral bom pou ki sa moun, ou konen ten moun fet ten, kit nan bin ou ba repete l. Te kwa e baske bagi bo bandi enay ti vre. Nan di moun bandi, ge bandi. Ok, problem pe yi fet, tout moun kom si ap mal foksyon, ok, zak ap fet. Ok, tout moun, wazam dou la e. Eh? Kit moun nan goyisou, kit moun nan pouva. Tout ap jere ban ay di l yo. Ge bandi enay ti. Ok, mda bandi tout bon. Imediatman mwete kwa sa. Pwede mwete kwa san, vila di zi pa fe zak, se gravin pa fe zak. Onjou nan ismet moutel di kwa, o, go ki dabin ki fe tasan de e vilaj. Men an ket avan, te, ouye, ou fin di sa, te kwa mou yi boudi. Ou fin di sa, pou, en te kwa mou yi boudi. Ta ge bandi. Bat pou mba fèm bandi, ou em, ou em ba bandi. Bat pou mba, bat pou mba fèm bandi. Pon ap fè, se nge moun nan bayke be, chache lòt bayke moun bayke mbe yo. Hein? Chache lòt moun bayke mbe yo, nchwa zipoze, ou gen di gouvenman, bagay ki bay. Ok? Bap pale plis. Bap pale plis. Ta, mbira ban nan diyo klan tou, bap touche kelke pou anko. Bon, kom komisyon pa chay, <laughs> eske wou, nan la kou la kay, lor fon frekan. Gè moun yo gonjan pou yo gade o diyen ben. Devon ou plemen ou... Ou comment se des plume? <laughs> On dirait, il c'est pas plume selman gain Nous, mesdames, mademoiselles et messieurs, le fait jardin déjà. Parce que, comment tu peut comprendre pour un pays à fonctionner? Pour un pays chef? Pour un pays l'État? Hein? Est-ce que peut comprendre comprendre dans quel pays na vivre? Bien que nous connaissons dans le pays nous, ne pouvons pas de sous l'autre. Nous d'accord. Mais, en ce sens, dans le pays d'Haïti, nous pouvons pas passer au-delà parce que rien n'est impossible. Vous le savez déjà, n'est-ce pas? Il n'est pas étonnant que le président te contre Intel, Intel te contre Intel, mais bien heureusement, dans moment là, les réseaux sociaux, des boutons d'intel, d'intel, franchement, pas capable de, de pa jouer nos photo un petits bout de vidéo. Il y a gens qui cachent dans le coin quand même, Parce que se ici c'est celle nation, Même si on a vu la nuit, on a dit Intel qu'on a vu parce que a développe un sixième sens. Ils sont tellement habitué à blackout <laughs> Et puis, s'entendent déjà, même que mon nom vini bien loin, ils disent ça, c'est un tel qui est intel, qu Ah, ce n'est pas toute nation. Nous gardons ça. Mais nous-mêmes, la Lakaï, nous gardons ça. Les jours, je dis, la vie à courant, elle vraiment dérangé l'esprit. Nous, parce que nous habituons à fait nous à Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, si un pays a fonctionné, si on paye les chef, si on paye l'État... Epi pou lot la Josdou, lap remase lot la, lap entren an bas an san mavel, epi sotan deya li ka fel pale koze l pat vle pale. E se si, malgre kantite sekirite l ta genye ki an san mavel, pa ka empeshe l depoze la pat sou li. La, nou ka wè son monsye ki pa selman gen yon bo a ak debo a debo nan ni. Je pas caché d'où. je sais c'est un bon bois que les bois, bois bien du parce que si ils font une déclaration comme ça, ils ne sont pas petits. Donc, en tout cas, Seul mon Dieu qui a protégé nous par ici, puisque tout le monde a fait la loi, tout, moun tete yo, tout moun moun e yaya, yo le monde met tête, tout le monde a fait le pays, il y a des gens qui les ouvlés, il y a des les Donc, en ce se sens, nous vivons. En papa de là. Donc, en ce sens, mesdames, mademoiselles et messieurs, nous espérons dossier insécurité ça, le dossier de ça eh bien, gagnez une entente qui fait, gagnez décision qui prend tout ça pour que nous capables stopper toute vieille mauvaise action, de quoi pour les qui à l'étranger, descendre, nous, les familles, l'autre étranger qui t'a ramé qu'on est Haïti, il descend, il vient qu'on quitte Haïti. Parce que malgré toutes sortes de passés... Haïti toujours est bon bagay pour vendre... Haïti toujours a une belle histoire. Donc, on ne peut pas essayer de tuer, mais au contraire, on protège protéger. Parce que si Haïti est pour nous toutes, je ne sais pas pour qui raison, bandit, ne tirer sous l'autre, on tirer sous l'autre, nous ne pouvons pas tirer même pour frenaxer, nous Pour raison, soit politique, soit pour plus l'argent, soit pour gagner plus d'âme tout ça. En tout cas, qui te dossier ou fait chez merci parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour fidélité ou avec patience ou et oui m'a petite au nom de pas papa bon parce que c'est lui même celle qui capable de protéger ou, ou la vie avec la santé bonjour bonsoir à tout le monde non pas m foucault au revoir à la prochaine ciao ciao